Yo, ou pa t santi revèyman jodi a, menn? M pa santi, menn. Yo, pandan m leve, papa, m leve. Pandan m leve a, epi m di, kèt. Epi m just panse a yon fanm, epi m just pran dlo, m antre nan chanm, m di a m pral benyen. Epi pandan m pral benyen an, m kòmanse ap frape, m ap frape, m ap frape, m ap frape, m ap frape yon ti LP. O o! M santi de pye m fèb tòg. M panse vini m pral vini, papa. E lè m voye je m anndan lakay la, m wè pa gen yon grenn moun. A! Pou m pete kouri, frè! A, m pa rete non. Papa, m ap bay yon grenn bagay, frè. Manti. Fin rete menn pou m di l trese cheve a m ou wè l pa fin trese. Yeah, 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 m wè tout jan tèt la ye. Menm papa m leve boudoup boudoup m panse mari l ap vini avèk kèk douz frè m lage pye m papa. Ou kouri, ou kole. Trese m pa fin trese monchè. Alèz, ou pa konn sa k ap pase a menm. Yo. Mwen menm? M te soti wi. Ki bò w te ye menm? Genlè li pa t pran m anba mwen men anlè l pran m. Li kòmanse ap vire avè m kòmsi mwen te ap vire avè m de bò mwen m ap vire bagay sa yo jiskaprezan m santi l ap vire avè m. Yo, a misye sou tande menn, bay vag menn, misye sou menn, bay vag menn. M santi l ap vire avè m. Jiskaprezan m genlè ou genlè.